Bon, jan w te wè l la, se ke premye bagay ke n te fè, paske se yon bagay ki rive, evidaman, zòn k abitye sinistre yo, k abitye inonde yo, se de zòn ki, sa vle di plis de 20 an, Kap Ayisyen ap viktim de jan d'inondasyon sa yo. Malerezman, nou, jodi a, m panse ke nou te, premye bagay nou te fè, men nou pa ka reyaji san nou pa fè yon evalyasyon de sitiyasyon an. Sètadi dabò fò w konnen sitiyasyon, fò w wè zòn yo, fò w wè pwoblèm yo, fò w konnen ki nivo dlo a monte pou w konnen ki jan w kapab reyaji. Se sa k fè ke premye etap ke m te fè, e moun ki nan pwoteksyon sivil konn sa, sa yo rele EDAP la, se dabò fè yon evalyasyon de dega yo. E se sa k fè ke vizit ke m te fè yo, se pa pou m te fè yon entèvansyon dan limedya, oubyen pou m te fè yon entèvansyon rapid, men se te petèt pou m te fè pito yon bon ide de dega e konnen ki jan, ki tip dentèvansyon chak zòn mande. E se premye etap sa ke m te fè, men se pa paske nou te vizite, men nou pa t gen obligasyon pou nou te fè bagay dan limedya, paske nou pa t konnen kòman zòn, chak zòn yo te ye. Sa fè ke, 1, nou fè evalyasyon an, e se sa ki ban nou jodi a, e nou otomatikman, nou, e sa n ta ka di, nou rann operasyonèl plizyè. Kap Ayisyen kòm komin gen 11 sit de pwovizwa. Men, pou le moman, nou, sa n ta ka di, nou aktive 4 nan yo. Se paske yo varye an fonksyon de zòn yo. Sètadi, w ap wè o nivo sant vil la, nou sèlman genyen, sa n ta ka rele, jinazyòm, men, Melo, Jak Jòj, se de sit yo tou, men yo pa aktive paske moun anwo nan zòn Ban di Nò e dèyè katye Lorye pa gen pwòp pwoblèm, pa gen eboulman, e sa fè ke nou pa aktive sa yo. Men, nou aktive Tabènak, ki se yonn nan sit ki genyen yo. Nou aktive lise Breda, paske w konnen zòn Odikap la, Bouril, tout zòn sa yo inonde, sa vle di nou menm nou oblije aktive sa yo. Sa ban nou kisa kòm yon rapò pasyèl de jiska prezan kote nou ye la a, nou gade nan semi lise Anakawona, nou genyen apeprè 350 moun. 350 moun yo, nou genyen 105 fiy, gen 80 gason, gen 165 anfan. Sa pèmèt ke lè w ap pote èd pou moun yo, ou plizoumwen konnen gason, fi, paske yonn nan pwoblèm ki toujou genyen chak ane, se ke lè w ap pote èd oubyen lè moun ap bay èd, yo pa konnen ki gason, ki fi, ki timoun. Sa pèmèt ke nou menm, nou oblije fè dekantasyon an avèk pwoteksyon sivil. Paske anndan meri a gen sa yo rele CROUC la, e gen CROUD la ki o nivo depatmantal. Men se ansanm de CROUC yo, de chak komin ki viktim yo, ki bay on rapò ki ale o nivo CROUD, o nivo delegasyon depatmantal la. Nou menm o nivo CROUC pa nou an, ki ko wè la, k ap travay la, ki sou sa, ke nou travay ak yo. Dezyèm enstans nou genyen, se sant, se jinazyòm la nou sot di. Jinazyòm la gen 17 moun, li genyen ladan 7 anfan epi 10 adilt ki anndan jinazyòm nan. Lise Breda gen 135 pèsòn, li genyen 65 fanm, 25 gason, 16 fiyèt e 19 peti gason. Nou genyen legliz Tabènak la ki gen 400 pèsòn, ki gen 120 timoun, 120 anfan, 146 fi e 134 gason. Nou gen Fondasyon Vincent ki tou pre a tou ke nou jiska prezan nou poko bagay men nou pa mete moun sou yo. Sa vle di grosso modo sa ban nou apeprè 902 moun ki anndan 4 abri pwovizwa kote ke moun sa yo menm yo la pou alimante yo, an manje, an lòt bagay pou fasilite ke yo menm yo sove.